Bagay la pral grav. Bagay la pral grav wi. Vrèman, m ap pale avè w, ou pa reponn. M pa kwè w fache paske w wè m la ankò. Jesus! Jesus! Bèl li wi. Se sa mesye marye renmen ansanm ak li. Depi banm fè manje m toujou fèy byen. Epi m fè rapid. Se sak fè map soufley la. Pou manje a gentan fè. M konn mesye marye m se sèl lakay anmi manje. Genlè dife a etèn. Hein, pou yon manje santi bon konsa? Li pa gen kenn epis, li pa gen anyen ladann? Ah non. E jan m wè sant la ap kale m la. Genlè fò m met kontwòl wi. Men ni manje a mwen pare talè la. Ah. Madanm marye a, mezanmi, m di bobo a. M jis deyò a la mezanmi, sant la ap kale m, m di m pa ka ret ankò. E bon mesye marye. Ah, manje santi bon sa. Genlè ou mete lòt pyès nan manje a madanm marye. Non mesye marye, se manm ki bon menm. Ah, m konnen. M konnen sa mezanmi. Ah. Manm ki bon menm. M konnen m. Ah, sa, li va tonbe, li va tonbe. Li va tonbe madanm marye. Pito byen atrap. Talè, talè, talè. Men ou pa bezwen chita sou recho a mesye marye. Mesye marye cho wi. Non, chita sou recho a. Sou recho a, son sekrè li ye. Wa wè non. Pou ki bon? Son sekrè li ye. Nenpòt manje k ap fèt lakay moun, m ap okouran. Men mesye marye, m vle w chanje mesye marye, ou pa janm vle. Non. Manje a, li kite nan nou, madanm marye. Wi. Atcha! Gen lè te monte diri a. Non, menm kantite. Ou konnen, depi manm bon, manje ap moute tou. Men tonnè kraze m madanm marye. Mesye marye, w jete ui. Li p ap tonbe madanm marye. Mwen wè w gon mòd ou lè w ap fè manje la, se lè lè w separe, se lè sa gen pakèt moun ki vini. Kòman sa? Kote moun nan mesye marye? Èske se yon priyè ou resite? Kòmsi lè w ap fè manje ou pa wè moun, men lè w ap separe pou moun vini. Mesye marye, p ap gen moun k ap vini. Ou konnen m pa gen moun ki konn vin wè m. Men vwazinaj bò isi a pran fre tonnè. Vwazinaj bò isi a pran fre. Ou la janm sot pran bon ti sant lan la tou. Genlè pito fè manje yo san disèl, pito fè manje yo pou yo pa gen kenn gou wi, pou moun pa pran sant a yo, pou moun pa vini. Men mesye marye ou pa dwe konsa, ou konn manje nan men moun tou. Non, manje nan men moun nan pa anyen madanm marye. Ou wè lè vwazin yo pote manje la, m toujou resevwa l. Men depi se ou ki fè manje la, li pa gen kenn manje k ap soti la, Mesye marye, fò w admèt pou moun vin manje lakay madanm marye w. Dayè m konn fè manje. M ap voye touye w wi. M ap voye touye w. On lè ou ka rete konsa ou pa janm wè w, yo di se mwen ki touye w. Kòman fè pou moun ka vin manje lakay m alèz la? Lè m ap travay, m ap redi. Èske gen moun ki ede m? Dayè ou la ou pa manje anpil. E m byen kontan ou pa manje anpil. Si w te manje anpil, mwen m t ap voye w ale deja. Hein? M t ap voye w ale deja. Ou gen chans ou pa manje anpil. Ebyen, ey chita anndan non pou m fè manje a pou m pote pou ou. Ey chita anndan gade, on sèl bagay m ap di w la, wè, m ap vini. Men pran ti poz ankò. Pa kite kenn moun vin la non. Kenn, m di w pa kite kenn moun vin la. Pito bèt vini la. Pa gen moun ki vini la. Wi. Sa sa. Wi, pa gen pwoblèm mesye marye. Fanmi, gen kèk jou m pa wè Tali non. Fèt dèyè pral rive Tali pa janm di m anyen. Ban m rive kote. Tali? Mami! Hey! Se la m ta wè w. Mami, ban m pran chèz pou ou. Eh wi. E sa k di m ap chita? Eh? Sa k di m ap chita? W ap chita, mami. Jan mesye marye sa frekan. Sa k di m ap chita? Mami, fò chita. Oh! Epi bò la. La? Mami, m ta prale kote w, wi. Sa w fè kote m? Oh, se menm nimewo telefòn an m ba l ou pa konnen. M konnen. Ou resi moute jodi lakay ou? Wi, m ap fè yon ti bèy, ou konnen m marye kounya. Ah, ou marye. Oh, ok. Mesye mari sa resi ba w konn pase tout jounen konn ap vin plen lakay la. Wi, li fè kòb kounya, manmi. Ah, ok. Li fè kòb. Ebyen, m byen kontan. Bon, Tali, gwo fèt dèmen rive. Men eta cheve m, men eta manm. Tali, ou pa fè yon jan pou m gon sèl pitit, pou fèt dèmen rive kè m pa ka kontan. Se nan restoran, wi, mesye marye ta pral avè w. Epi w ap pale m de mesye marye. W ap pale m de mesye marye, non? Nan restoran, li ta pral avè w pou te fè cheve. Sa w di m la a? Men eta tèt ou se mwen ki ta mennen nan restoran ou fè cheve. Non, manmi, m ap bay penyen. Nan restoran ou fè cheve kounya. Manje m ap fin fè. E kot mesye marye w la? Li la wi, m pa konn sou bezwen la wi. M konnen, m konn son bouwo li de vini la tou la cho tou. Non, mesye marye chanje. M pa bay twò rete non vin fè moun derespekte m devan pòt kay ou a. Mesye marye chanje manmi. Li chanje m ta espere sa wi. M ta espere ke li chanje. Manmi mesye marye chanje, li pa nan bèy sa yo ankò. Ah. Li pa derespekte fanm ou ankò? Non, kounya li banm kòb pou m ap fè manje. Li ap bat ou pou manje ankò? Non. Ah, èske sa w di a se sa? Bagay la pral grav wi. Pa vin fè moun yo kouri la non. Mesye marye. Sa w gen madanm marye, sa w gen? Mesye marye pa. Sa m te di w madanm marye, sa m te di w? M pa te di w pa kite moun vin la? Men mesye marye mezanmi, ou ka soti bèl la. Oh! Chips! Mesye marye m pa konprann ou. Manman m wi mesye marye. E pa vre. Manmi, e a se ou ki te la? Tali se moun sa w di m ki chanje a. Men, m pa se moun sa w di m ki chanje a, Tali. M pa se nonm ou ki la non madanm marye. Manmi, oh, eskize manmi. Men manmi m pa t ale. M pa t ale men bòn fèt, m swete w bòn fèt la kanmenm. Ou pa bezwen swete m bòn fèt. Ou pa bezwen swete m bòn fèt. Pa m bòn fèt sa ou m pa bezwen. M pa te wè se ou ki te la. Tali ou gate fanmi lan wi Tali. Antouka, kòm ou di se mesye marye w, sa m te vin di w la m fin di w li. Bon, ou pa menm bezwen, ou pa menm gen, ou pa menm bezwen vin lakay la di m w ap di m bòn fèt. Ou pa bezwen di m bòn fèt ankò. E si w t ap achte yon kado, achte manje ake pou ba, pou ba, Men manman, se pa mwen ki. M sezi, m pa wè si se manman w non, madanm marye. Ou pa wè si se manman mesye marye. Antouka, manje a kwit, manje a kwit. Ou pa wè si se manman. Men separe, ande, m ap fout ba w separe. Ou pa wè si se manman. Hey lèzami, pandan nap enjoy ti video sa pa bliye like epi abòne ansanm avèk nou, peze ti klòch notifikasyon metel sou tout. An konsa ou pap rate okenn video ke nou ap lage. Ou fin fè sa? Ou fini? Ok. Let's go! Vwa vwa! Ti vwazin! Ay, ti vwazin! Oh. Avwa! Avwa! Mezanmi! Ou konnen fò m pase vizite w la jodi a. Mwen se sèl sa m renmen, ou toujou pase wè m. Ou konnen menn. Ban m pran chèz pou ou. Ok vwa. Figi w sèl ti vwazen la, ou pa kite m yon pa. A ti vwa, ou m pa ka kite w redi vwa. Yo toujou pase m wè. Ou konnen fò m pase wè w vwa. Wi, enben vwa ou mèt soti chita wi, m ap vini. A vwa. On bagay m ap regle nan kwizin nan, m ap vini vwa. Enben ok vwa. Wi. M ap tann ou la. Pa gen pwoblèm. Pa fè anpil tan non. Non. E lòt nèg yo, yo ka pran pase. He! Kay vwazin nan. M pran san tè ui. I bon, i bon, i bon, i bon, i bon. Ou konn lage fi a nan twou. Mezanmi, ah, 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 ah. Sa w vin fè la, Alfa? Ti vwazin. Bon, ou wè m chita la, epi w ap rele ti vwazin. Vwè m ap pale ak ou, ou pa reponn. M pa kwè w fache paske w wè m la anvan. Ti vwazin. Bon, wi, sa w vin fè la? On nouvo vwazin ki la? Oh. Ti vwazin, wi. M te konn vini la anvan, wi. Ou te konn vini la anvan kilè? Enben, paske ou fache la, ou fache paske m chita anvan la. Bon, mwen gade vin, ou, èske te ti vwazin fè travay la? Mwen konn ap chaye dlo bale la, k ap fè tout bagay la. Ou pa ret la pou plas ou bon. Bon, sa w vin fè la menm moun? Ki bon van k voye w bò isi a la menm? M pa konn lè w bò isi a la non. Kòman? Sa w vin fè la menm? Demaske w la, fout demaske w Si w te ofisyèl la bò dèm, ou t ap gen chèz ou la. M t ap gen chèz mwen la? E kòman fè lè konn vini ti vwazin ban m chèz? Ah, m wè ti vwazin, m ap pale ansanm avè w toujou, m ap mete mo nan lavi w. Sa w vin fè la menm? Ou sanwont ou ye wi menm. Sa w vin chache nan lakou? Konbyen fwa ou vini la ou wè m la deja? Ah, men se m pa abitye wè w la, m pa konn ki van ki voye w la, mwen m sezi genlè m pa konn si se kèk siklòn. Yo, si w te konn wont ou ta prale. Gade, bon men m ap fè w wont ou pa vle ale kounye a vin bèy. Ou wè pi lè m sot, ou wè pi lè m sot pi lwen a. Ti vwazin te konnen m anvan w. Ti vwazin te konnen m anvan w. Ou gentan vin pran plas la la, vin fout dedi bò la moun la menm. Enben, bòlò la, bòlò la deja dedi frè m. Li vin maske la pou pale m pale ansanm avè w la, m panse w t ap leve ban m chita. Vwa ou konnen m pa t ka kite l la. Ah, vwazin. Vwa. Talè, talè, talè. Ale di vwa, tout pale ki la ou pa tande? Kòman? Lamerike sal. E apre dat misye chita la, li pa janm wè klè pi bale la. E apre dat li chita la. Vwazin. Mete bay sa yo la, mete bay sa yo akote la. Ou te la vwa? Kòmsi m pa t, ou pa t konnen m t ap parèt? Poutan mwen, m pa kite pou ou non. Ou mal pati. Apa fanm nan konn sa manje wi. Bon, lè gwasè la ba. Ti sa gon jan gou mesye. Pa gen moun ba non fè zuzu pou manje merd. M sonje manman m wi. Yon ti manje koupe dwèt. Pou lakou a la m vin pran wi. Sa w di m la? Depi kilè w te konn mande pou lakou a konsa? Non, m ap rann nou ti sèvis la, vwa w konnen. M ap rann nou ti sèvis la. Kilè w te onèt konsa a? Vwa w pa bezwen pale monchè. On, lè w jwenn yon bon vwazen w konsa, k ap netwaye, se bon kot bale a? Kot bale a? Si w vle la kounya la ban m bale a la m gentan fè yon bèy la wi. E a mwen ki mèt kay la, mande mèt kay la sa. Ok, men pran anndan. Ok. Miss Miso! Miso! Men mwen wi. E kote w te ye la? Anndan nèt m te ye mwen. Felisite w, ou fè manje sa va? Oh, bon, ou konnen vwazen. Ah, manje a bon. M ale. Vwa m te pran fin dlo pou lakou a. Mèsi. Men m pa manje anpil tou non. Non, m wè sa. Ebyen, gade fwa, on lòt fwa, cheri. Wi. Ok, doudou. Vwazen ap manje kite rès. Vwa wè m t pran kin dlo pou lakou a la. Se sa m wè la, kounye a w ap bale. Eh, m ap fè ti netwayaj la, ou konprann. Ah, mezanmi! Twa bèk! Pou twa bèk rès manje a. Twa bèk! Ah, sa di. Hein? Sa di vwa. Ah, pa fè moun pale. Non, nou ap netwaye. Mezanmi, m tèlman kontan travay la. Pou dat m ap rele w la. Men rès manje a wi. Misye pral kraze peyi a. Ou pa fout wè poukisa m ap fè sakrifis sa yo? Bagay la pral grav. Kòmsi ou pa wè poukisa m ap fè sakrifis sa yo?